Ey fanatik mwen yo, e nou sou koze sikre la. Konprann se la n jwenn tout konpilasyon videyo pa m. Wè cheri, m tèlman renmen love ayayay Bonjou banm love la de tout lari. Chéri. Tu n'es pas timide. Kòman pou m timid? E ou menm sèlman m gen e m pap janm twonpe w. Ayayay Jezi je vais te louer en gloire pou fanm sa w ban mwen an. M tèlman renmen w bebe. Se vre? Pa kwè m ap janm ka twonpe w menm yon jou non. Men pou m ta kanpe devan yon moun pou m ta twonpe yon moun ap ban m pawòl. Cheri, m fè kè la, m fè kè. Ou fout di m twòp. Ou fatige w cheri. Ou mèt kwè nan mennaj ou cheri. Ou mèt fè m konfyans. Ou di m twòp bèl pawòl. Wi cheri, ou wè m lè mwen. Oh kalezo! Jijièn! Oh non! Ou tande kraze m Jijièn! Kalezo monchè! Jijièn! Lontan wi se sa lontan kalezo mezanmi! Kalezo! Ou tande kraze m Jijièn! Kalezo! N ap pale men, n ap pale! Yeah! N ap pale! E nèg ki gen, e pa tout menm jan, e nèg ki gen respè pou fanm. N ap pale, yeah, yeah, yeah. Yes, n ap pale, yeah, yeah. Li lèd. Li twò lèd, oh, rasi sa. Eh, yeah, yeah. So, gade kote pil fanm la, mesye. Epi ala kwa wè mawozo a fè fanm nan konfyans, wi. Kèt men ala banm rive la banm rele misye. Cheri ou pa bon sou mawozo a. Oh pa bon Bon m tande lè bo a pati pyout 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 la. Ou tande pou pa di anyen. Kot bous la? Bous la gentan rive lwen wi. Ou pa. Cheri ou brasè ou brasèz. Kèt Kisa banm pa tan rive nimewo a sou telefòn nan. An ok m te mete l nan 4. Woy! Kòb Jak la pèdi! Ou di ou gen vwa atis, e mwen k atis wi. Gade misye, e mwen k atis la wi. Ok, nou pral pran yon mizik ki hot. Kòmsi nou kòmsi ka vide sou li. Gen bagay, n ap pran gen bagay la. Gen bagay wi, gen bagay ou chwazi? Yeah. Ou prè pou gen bagay la? Yeah, m ap Yani. W ap Yani? Yeah. Bon, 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 e nan Kenya m pi fò. Ok, nou pral lese ale. Mwen pral, an wa, ala bon. Bon, m di w e mwen k atis la. Ou mèt ale menn. Ok. Bèl fanm koulè kayimit epi men lajè dada l. Fanm sa si li ta mande m lò ak dyaman m p ap may. Pa kyè si maten midi swa li ap ban m bil. Zafè si tout zanmi mwen ap trete m de enbesil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay. La e koupe w, koupe w, koupe w. M pral kraze. Wa sa tranble, koupe w, ale. Ale papa. Gede gede blessing. Sin nan se ni non. Yeah. Gede nan fwet se se nan men men. Ou mèt kaka, ou mèt kaka. Ou mèt fout kaka. Imbécile. Imbécile, imbécile. Ou mèt fè paw la, depi ou ansanm avèm tout bagay ok. Frèm, frèm, kòman nèg ye? Sa fèt la. Oh, kliyan. M pa pase nan kay la. Kèk jou non. Enben ou konnen nou la. So, tande non. Ti bagay sa e, ti boutèy sa. Ti boutèy? Ti boutèy. Ah la la monchè men nou pa fè sa monchè ou gade fanm ye men nou ap fè e pa li monchè lòt sa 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 vè la vè la non monchè ye ye ye. Men patwon sa pa ti boutèy. Ah la monchè men li. Bon paske depi kòb la sou ou ya ya ti boutèy. E konbyen kòb nou vann li bò isi a la. Banm gade meni an. Premye fwa map achte l la. Pral fon ti enjoy nou cheri apre sa. 1200 dola wi. Baby, n ap ka bwè tou? Cheri. Ou gen la bebe ou pa ka tann? Banm di w. Tankou lè m fin bwè l, yo mèt tire sou mwen m p ap pèse. Menm boutèy la ou mèt tire sou li la l pa pèse. E garanti m ba w, pandan sa nan men w ap bwè l la ou mèt fè esè, monte sou do otèl la ou mèt lage kò w anba. M p ap gen anyen. Non. M pa bezwen di w pou ban m menm. Talè, gen lè w lonje l ban mwen vre. Hein? Ou fout anraje monchè. M bay 1200 dola ou pran lonje ban mwen. Kòman pou m pa ba ou l la? Bon se li w mande epi w ap di sa w fè la kliyan e m tonbe? Baz, pran de prestij mwen. Mwen m pa pran prestij non bebe. Ebyen ou pa pran prestij ou. Ret la. Ban m pran vè yo pou nou. Ret la, kisa pou n fè vè a? Cheri. W ap bat mwen? Lè pou di w konsa, gad figi manzè epi Si m te pran l, ou t ap bwè l? Kòman m pa t ap bwè l la, cheri? Enben, ok, peye. Peye. Sa n ap fè konsa? Sa n ap fè tout konsa la? E konsa nou ye menm. E konsa nou ye. W ap gaspiye m. Kòman m gaspiye w la? W ap fout gaspiye m. Gad figi manzè. Cheri, pou ale kite m. Fè misye, enben, ou pa ann ale avè m, fout ou kout pwen nan ke w la. Aou la manda rikou, manda, manda. Ey, sa misye ap fè la? Sa w ap fè la konsa menm? A sa w gen la menm? A, ba, ou kwè ba, m ap aprann arab? Kòman w ap aprann arab? M ap aprann arab menm. Arèt retire bagay sa nan tèt ou monchè. Gad eta misye menm. W ap bat mwen? M di w m ap aprann arab, m di w m ap aprann arab. Ou ta fè arab la ale nan tèt. Gade ou wè salam alekoum tande. Sala kisa? Salam alekoum. Koze. Gad arab w ap aprann. Malekoum salam menn. Gade zen. Si w te konn sa m vle di w la, si w te konn sa m vle di w la, w t ap kite m avèk ou. Fè m konnen. Salam alekoum, malekoum salam. Sa sa vle di? Ah. Se, gade yon mòd sòlda m gen mesye. Pa manyen m menn, w ap fè. Retire vye bagay sa. Ah. W ap fè arab la ale menn. Bagay sa yo frajil wi menn. Ale tou, enben achte w achte arab pa w la? Pa achte non, aprann m ap aprann. Ah, ok. Wi. Fè m aprann li tou. Bon bagay ki fasil pou Ayisyen aprann non menn. Sa w ye ou menm? Ki nasyonalite w? Arabe! Ou genlè sanwont menm jan a prezidan w lan wi menn. Gade. Zanmi m zanmi avè w la, li pa rive jiske la. Ou wè si w ap trete m de prezidan, m ap fout ou kout wòch wi. Ou pa kapab. Di m prezidan ankò wè. Di m prezidan ankò wè. Ou sanwont menm jan a prezidan w lan. Men, e pou w te rete. Pèmèt ou trete m de prezidan. Ah molala Ah molala Molala Ah molala. Granm maten sa w fou. Ou ye, ou pa ka fè m pantan konsa non. Granm maten sa w fou. Ou pa ka fè m pantan konsa non. Ok, w ap. Moun nan wè w nan konsekrasyon, ilè a. Monchè, e pa sa m te di w la, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay, papa. Yo, ou konnen m sezi, menn. Sezi m sezi, wi. M sezi. Kisa fè w sezi? An, e sa m t ap di. Yo, yon pakèt Kiben m wè bò lakay la, menn. Anpil, anpil Kiben. Ki nasyonalite yo? Kèt, menn. Paran ap peye lekòl pou timoun nan, li just still ret sòt, menn. Sa fè sòt konsa menm? Paske m vin mande w la, m sòt poutèt sa. Bon, paske m wè tout Kiben yo vini, anpil Kiben tout jou. Chak jou nenpòt 10 Kiben vini, m mande w nasyonalite yo. Fon ti bese tèt ou. Ou sòt twòp monchè menn. Poukisa? Ki lang yo pale? Panyòl. Espanyòl yo ye menn. Non, m pa t konnen. Se konsa m toujou fè wi. Sa vle di ou konnen menm si m gon stil. Ou konn wè lè nèg yo ap mache yo fè sa cheri? Wi. Cheri talè. E ou m poko pase nan zòn sa avè w non? Non. M gon kouzen m ki rete dèyè a la. M pral kote tèt. M ap fè 2 minit cheri m ap vini tande. Bon mezanmi m pa wè kay la kounya. E dèyè a ou konnen w kout cheri paske m konn fè. Ebyen ale vit m ap tann ou. Wi. Ok. Ti nèg sa pa janm pa gon moun li pral kote l. Bon mwen m pa wè kay la m pral. Cheri, 2 minit cheri. Ok. Tankou ou konnen kouzen m nan tankou te kraze baryè a. Se m ap monte mi. Ou konprann baby? Yeah. Ou konnen m a ou pretansye. Sa k fè m mache konsa cheri. Ok. Ou konprann baby? Wi ou mèt ale o dat sa. Alèz. Baby, ou konn mizik m te moutre w avan ya? Wi ale m ap tann ou oh. Ok cheri. Yeah! Met kaka. Mesye monchè chyen. Met kaka. Li pa kaka ou pral kaka. Ou met kaka monchè. M ap tire kounya monchè. Ah wè. Oh, sa w gen w ap kouri a? Hein? Sa w gen w ap kouri a? E non. Alèz. Kouzen m nan, wi. E pantalon desann. Hein? Oh, e pa ka wè sa, kaka. Sa pa bon non, min. Yo, cheri, misye yon kakatwèl ye. E kaka misye al kaka. Oh! Non. E pa kaka w t al kaka? E men sa, men. Men, kakatwè. Cheri, ann ale m al montre w le goût du bon. Ay! Ok. M ap pran w tande baz. M ap pran w.